Mesye oh, jan m wè granmoun sa jalou sa. Èske si m vin prezante l mennaj mwen l ap asèpte? Hey! Antouka m ap tann li sot nan jaden pou m di l sa. M pa konn reyaksyon l. Antouka m ap reziye m ap di l sa. Ay! Kote w wè la, lapli a, pandan l ap tonbe a la, fò m pwofite pou m fin plante ti mayi a, se pa sa? Oh, ou menm jenn fanm sa a, m pati m kite w chita la a, ou tounen, m tounen w chita menm kote a, enben, gen lè yon zoubouri nan lakou a. Oh! M bezwen w pa. Sa w fè? Pa, m bezwen w. Ou bezwen m? Oh! Oh! Se pa m pase m voye je m bò dife a m wè menm lafimen m pa wè. Bon pa gen anyen la. Sa kap pase konsa? Bon gen lam nan pye a ou pat fè ti bouk keyi lam pou ou. Ayy. Wouyy pitit m sot anba la. Map gade m wè sèpantye prèske fin bay pitimi an nèt. Bon ou di ou bezwen m wi pale avèm non pitit fi mwen. M bagay m gen pou m di w wi mwen. Eskize moun sa yo m lwe yo kay la la mache pale anpil moun te mèt ap regle afè yo lakay yo fò plede ap pale anpil. M pa kwè m ap lwe kay sa ankò. Apa ou pale twòp. Non men son bagay m pa ka konprann, timoun plede ap pale nan tèt mwen tout lasent jounen, bagay sa nève m anpil. E timoun yo ye? Wi pale avè m pou m tande sa w ap di m nan. Ou ka pale avè m wi. On bagay m gen pou m di w wi. E pa bagay egzamen an, ou bat bèt ou anpil? Wouyy, pale avè m pitit fi m, pale avè m. Men. Èske w konnen mwen menm la m avè w la e kòmsi yon papa m ye pou ou, depi lè papa w fin vwayaje l kite w nan men m la, ou te lavil, m wè lavil gen voksal, lavil se yon kesyon de krèy, moun yo fè gouf youn sou lòt, mwen menm m retire w lavil, bon, ou p ap janm di m si w te gentan patisipe nan krèy, men jan m ap gade w la, nan jou la m gen pou m mete w yon jan m tato, paske mwen m p ap gen yon timoun k ap leve la pou m pa konn kòman defans li ye, fò m tato w nan jou yo kanmenm, non, mwen menm se granmoun mwen ye, se grandèt mwen ye, m ap oblije tato w nan jou yo. W ap achte yon ti lwil maskriti pou mwen avèk yon bwa mayi, nan jou la fò m konn kòman w ye. Mwen menm fò m gon konfyans nan ou. E timoun m ap prepare. Wi, pale avè m pitit fi m, ou gon bagay pou di m m ap tande w. Wouyy, vye jaden yo, Bondye papa. Ay. Ou konn ou fè pou m gen difikilte pou m di w sa m di w la. Bon, difikilte ou pa, ou ka pale avè m paske e pa fanm w ap mande m, ou ka toujou pale avè m paske m la pou ou, paske ou konnen. Nan kay la la son sèl la nou ye. Antoulèka pita fè ti bouk keyi vye lam yo wi, mwen menm la m ta pou yon bagay. E lè lap bay lam yo fè yo mete yon vye mòso kochon bouyi sou lam nan mwen. Wi map tande w pitit fi mwen. Yon timoun gon bagay poul di w se gwo koze wi. Ou konnen se ou ki papa m. Oh Bondye, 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 vye pye mayi yo. Wi bon m kòmsi reprezante papa w paske depi lè papa w ale se nan men w li kite m la epi. Konnen tout ti afè w se mwen pitit mwen. Pa di m se règ ou k vini non, si w bezwen kontèks m gen vye dra la chire l. Si w ta wè dra a twò piti, vye dòmi dous la, an e pa sa? Ok, di mwen pitit. Men m swete w pa pran sa mal. Non m pa ka pran w mal paske m pa moun konsa e mèt pale wi jiskaprezan. Pa di m non e Mak te pase la, paske Mak se yon nonm ki frekan l pa vle wè timoun. Epi chak jou m ap di w jan dezagreman sa w pa mete yo sou ou, gad kòman jarèt ou kale la. Jarèt ou pi rèd ke jarèt sèpantye. Mwen di w jan dezagreman sa yo pa mete yo sou ou. W ap mache toutouni la, sa se bagay pou met anba jip ou lè w pral lekòl sa ye. Se lavil la k gate w konsa. Mwen m p ap kite timoun vin bay mwen isi a la non, m pale avè w deja. Mwen pale m ap tande. Ou pa kite m pale non. Wi, men granmoun mwen ye tou, ou pa ka enpese djòl mwen non. Djòl mwen pou mwen, kite djòl mwen tonbe kote l vle. Mwen pale pitit. Mwen pale. Mwen menm mwen pa pou di w. Yon moun ke m genyen, yon ti zanmi m genyen. Wi bon pou legliz la m te gentan pale a pastè a, zanmi ou ka gen zanmi, dayè legliz la la se kote moun apresye moun, E pastè a te di m li gen zye pou l mete w nan koral. Bon, ou fò nan alto soprano a wi. E pa sa. M gentan wè ki vwa m pral, kisa l ye ankò? Ebyen pale vit ou, e pa sa, e pa sa, ou gon bagay w ap di pa janm ka di mwen m bezwen al regle afè m. Mwen m pa nan radòt konsa, m bezwen al regle afè m. Se pa sa, se pa sa. Kisa l ye? Mwen bagay sa kòmanse nève m, se pa sa, se pa sa. Ki lòt bagay ankò ou ka di m? Paske mwen menm, si de zanj ou ye la, m pa kwè, ale m ap tande w. Kòmanse fè kè m sote la, m pa ka bagay. Ou mèt vas-y, ou mèt vas-y. Yon ti zanmi m gen, m t ap pale avè l, m t ap pale avè l de ou, m te di l konsa. Enben oke pitit fi m, w ap byen fè reklam pou mwen, pa pale de mwen ankò. Di ti zanmi an, m pa dakò moun pale de mwen. M a chèche kòb mwen, m fè yon kasèt, m voye l nan radyo 3 lòt pou yo woule m mwen. Pa byen pale de mwen ankò pitit fi m. Bon, antre wi, se te sa, m pa kwè. Enben m poko fin pale. Ay, Bondye. Ou mèt kontinye. Ti pe vas-y wi donk. Kounye a la, m te ap pale avèk li, m te di l konsa, tout kou fòk li vin kote w. Ou jwenn moun ki pou plante mayi a mwen? Bon timoun ou ye. Bon, lòt semèn nan di m pral repoze. Kot sa w pa ka konprann nan la? M di w m gon zanmi m bezwen prezante w li. Enben, tout fwa ke ta ti zanmi legliz ou, ou ta vle prezante m li, m ap tann li. Li pa ti zanmi sèlman. Sa l ye ankò? Papa le pape papa. Ou gon jan w ap mache nan kay la pye w ouvè. M te gentan wè w nan nonm. M te gentan wè gon bagay k ap rabou w brrr. M te gentan santi sa. Kounye a la se pa ti zanmi sèlman. Sa vle di Eva w nan nonm? Se sa w vle di m? Hee! Gade yon timoun te ka jwe sou. Men m te gentan gon presantiman. Ou pran kot manman w. Se menm ras vèmin nan. Kounye a la w nan nonm Eva. Enben di m non, kilè m ap wè ti zanmi sa a? Se sa w pral met mwen nan bouk la la a? Kounye a la w pi gran pase m wi. Konbyen nonm ou gentan pase atè a la a? On sèl la m genyen pè a. On sèl la w genyen? Enben, al dèyè nonm ou an, m ap tann mouche w la. Humm! Kou a di wi! Hey! Ba li papa! Enben, al dèyè l non. M pa ta swete w kouri dèyè l. Sa nan men Bondye. Mwen al dèyè l wi. Eva fout al dèyè mal bourik ou a m di w. Tenten mesye. Kounye a yon timoun w ap fòse leve, w ap fè levasyon l, vye lam mwen se li, vye bannann mwen se li, menm pou l met yon vye twal nan dèyè l se dra m yo l fin chire isi a la. Vye dòmi dous la al atake l kounye a. Kounye a l pa wè lòt bagay pou l fè se nonm pou l al pran. Al dèyè l! Al dèyè l ou pa wè mache w, m ap tann ou. Wouyy! Kounye a la jenn fanm sa soti pou l touye m. Li nan nonm, li wè sa l nan ladous ki vyen. M pa bezwen wè nou kounye a. Ti eleman sa gentan kraze angrenay li wi. E pa moun m ka fè konfyans non. Manman salòp la. Kòman papi a? Oh, kòman papi a papi? Ebyen ou pa konn papa w mèt la. Deplase w menm m pral pale a granmoun. Fèm deplase! Ou pa wè ti ponyen mouda w? Oh oh! Kòman? Bon ebyen lè w vin kay moun w ap tann yo di w chita mèt la. Men jèn gason alèkile m pa ka konprann. E sa k fè m di m p ap fout anfèmen moun sa yo kay ankò. M ap regle afè m lakay mwen timoun ap ri ladan l. Ou pa ta resevwa m konsa. E pa kesyon de m pa ta resevwa w. M konn manje kòb ou mèt la. Fon ti chita mèt la m pale avè w. Se ou k ap vole sou do Eva? Se ou menm k ap grenpe Eva? Se ou k rann Eva ap rann mwen repons isi a la? Ann pa pale konsa papi. Ebyen kounye a la ou k pral di m kòman pou m pale pandansetan m granmoun lakay mwen, m pa menm kwè w te fè yon bon lendi maten lekòl, kounye a se ou k pral aprann mwen pale tanke grandèt. Non, nou p ap regle. Men antoulèka m twouve w soumoun anpil. Mèt la, di m pou ki rezon w vin la. Bon. Nan fanmi ki moun ou sòti? Pitit kiyès ou ye? Mwen m se pitit Jantile yo anlè a. Pitit Jantile. Wi. Depi sou siyati sa ou pa ka bon moun. Pitit Jantile. Kòman yon nonm fè rele Janti epi pou l le ankò? Sa yon pwoblèm. Antoulèka, e Bon mèt la, pou labou k gen la ou pase ou vin la, se bagay sa ou mete pou vin twonpe m? Non, ou konnen. E chapo sa k nan tèt ou a, sa k anba chapo a? Cheve m. Ou pa mache a gwong, m konnen se chimè nou ye. Ou djed, ou gen cheve anba chapo sa? Ey, Eva konn ap di m ou move, gèlè e pa manti l konn ap bay. Nou fè moun pou mwen. Hein? E kisa w bezwen menm? Moun pa konn chita sou grenn chèz mwen an la pou rans non frè m. Bon, finalman, m vle mete w alèz. Mete m alèz, m ap tande w. Mwen m se mennaj Eva. Vle di, jodi a nou te pran yon desizyon paske mwen, m pa t vle rete nan kache tout tan. Wi, nou fin fè règ afè nou, dlo a gentan pase, rivyè a chèch, kounye a galèt la rete blanch. Nou pa ko fè anyen menm. Nou poko fè anyen. Non, lè w ale la m pral tate l pou mwen, m ap foure dwèt gwo pous mwen, m konn kòman bagay la ye. Si dwèt gwo pous mwen pa ta rantre, m ap foure talon pye m. Sa pa t bezwen rive jiske la. M a menm foure pwent manchèt la. Sa pa t bezwen rive jiske la, ou pa t bezwen rive nan tout bagay sa yo. Kounye a se ou k pou di m jan pou m leve l, e tifi m gen lakay mwen, e Dayiva ye. Pèfid pase yo pa gen tou nan manch. E jodi a m te pran desizyon m pou m te vin kote w. M te vle alèz, poutèt m renmen mennaj mwen. Ou te vle alèz? M vle alèz avè l. Kounye a ba nou bout kabann mwen la pou n fè krèy, pou n fè lòbèy. Se pa pou sa sèlman. E Bondye, mwen anvi poulòp. Se pa pou sa sèlman. An gwo bout bèt sou mwen. Pa gen pwoblèm. Poukisa ankò frè m, m ap tande w. Wi. Bon, mwen m se yon timoun, m te deja di kiyès ki papa m. Kisa w fè? Kisa w ye? Sa vle di. Non, mesye Ralis, pale dwat pou m pa fout ou deyò nan lakou a kounya la. M se moun m fout ou kèk kout pye nan dèyè w. Timoun! Tande m papi, tande m. Chita, chita. Ou pa ka, bon mwen m pa egare, m pa enbesil. Ou pa ka antre nan lakou m nan la, m gentan wè se yon granmoun ki non w, kounya pou w ap di m timoun, bon men tout plim sou w se livènay kounya w se timoun. Ou pa ka pote kòlè w pou w ap fè bri, pale anpil. E 12 an Eva genyen? Ban m di w. Men nan ki sans mwen m di w se timoun m ye? Ou radote twòp, fèmen dan w. Ou pa gon 100 goud sou ou la. Bon, fò w pase pou antre nan lakou m la. Ou pa bezwen ban mwen kote pou Eva wè non, timoun sa gon abitid depi yo wè kòb, tout tèt bagay yo bat. M pa bezwen kite pou ta ban mwen kote. M pa konnen pou ban m, m pa konnen pou yon lòt moman paske ou konnen kounya e ou mèt ban mwen kounya, m pa nan lòt moman. E lekòl, e lekòl m ye, etidye m ap etidye. Sa w fè? Etidye m ap etidye nan karenaj m ye kounya. M prèske, bon m prèske gradye nan lòt jou k ap vini yo la, m panse m ap gradye. Karenaj. E m ap kontan m envite w tou pou prezan nan gradyasyon an. Oh, ki gwo koze. E lekòl m ye toujou, ou wè sa. Ban m 100 goud la. 100 goud la. Non, men m deja di w sa. Sa vle di jodi a m gen dwa pa genyen pou m ba ou, men jou k ap vini yo w ap jwenn plis ke 100 goud. Kanpe, kanpe, kanpe. Mèt la kanpe. Kite lakou m nan. Kite lakou m nan. Parazit, kite lakou m nan. Pa gon goud nan deyò nan karenaj. Kite lakou m nan. Kite, m fout di w kite lakou m nan. Ah, look at the top of his head.